direktè jeneral la, Léon Charles, li te nan kafou ayewopò a tou, men li apèn vire la, l ap fè kèk virewon, donk li soti Pènye, e daprè sa l fenk di nou, li pase pa Dèlma e li rive la. Men, avan nou pale avèk responsab sikilasyon an, kote lapolis okipe anpil espas nan zòn metwopolitèn nan, n ap di ke 3 aks ki konekte avèk Petyonvil yo pa leve 12 pa 8 pou maten an. Maten an, 3 aks yo pa leve nòmal, paske lè w kite Petyonvil, w ap desann, lè w fin kite Dèlma 42, Dèlma 34, tout lari Dèlma 34 la, e nan lè n te pase a, nou te kite anpil kawoutchou ki t ap boule nan zòn Dèlma 34 la, nan espas ponp gazolin nan, e avan w pran otèl Revelasyon an. Men, sa pa anpeche plizyè moun nan sektè enfòmèl la ap mache a pye e ap bouje nan aktivite yo e ap chache ravitaye. Se premye imaj la pou maten an. Men de Petyonvil jiska Dèlma 40, tansyon an te nòmal. E de Dèlma 40 a Dèlma 34, kawotchou t ap boule, machin pa t ka pase, ni machin k ap moute Dèlma, ni machin k ap soti Petyonvil. Men lè w fin kite Dèlma 34, ou pran Dèlma 32, de Dèlma 32 a Kafou Aviyasyon, e tout bagay nòmal, pa gen kawotchou k ap boule. Men sof ke nou lanse yon SOS pou meri Dèlma nan do Sent-Iv la, li pa posib. Fatra prèske pran yon bò lari a, fatra anvayi yon bò lari a. Donk, li enpòtan pou lameri, SNGRS e CNE kapab al leve fatra sa a. Se yon veritab pwoblèm. E sitou konn sa legliz Sent-Iv reprezante. Men kòman sa ye, lè w soti Boudon nan lè m te pase a, e pou rive zòn Sèk Bèlvi, e pou desann jiska Channmas, e tout bagay te nòmal. Donk, òdinèman, m konn verifye aks yo 2 fwa, men tèlman m te gen anpil kote pou m te fè maten an, m pa t kapab reverifye aks sa. Lè w soti Boudon pou rive bò Sèk Bèlvi, e pou desann jiska anba limyè Lali, e pou desann bò Pwomobank, tout bagay nòmal. Channmas la, m te vire won, tout bagay nòmal. Men nan Petyonvil, e lè w ale bò Oasis, nan rantre bouk Chanpay la, nan lè m te pase a, m te kite yon kawotchou k t ap boule, l te ka nan 4 è 15 konsa, e te gen yon sèl kawotchou k t ap boule, men malgre sa, m te wè machann poul yo, e yo menm yo potko fin ranmase bagay yo. E m te wè gen kèk ti machann, kèk moun nan sektè enfòmèl la tou, e ki ap eseye pran lari. Donk, nan lè m te pase a, e 4 è 15, m te kite yon kawotchou k ap boule anfas rantre bouk Chanpay la, nan mitan lari Petyonvil. Kanapevè, Kanapevè, m te deja resevwa anpil kout fil depi zòn 1 è di maten ki te di m te gen anpil bal ki t ap chante nan zòn sa a, nan nivo Debwòs. Men nan lè m al pase a, mwen menm, lè m al verifye a, de ponp Sent Terèz la jiska Ti Makwo MS Oto Dizay, tout bagay nòmal, pa gen pwoblèm pyès. De Ti Makwo Oto Dizay jiska zòn makèt la, tout bagay nòmal. Dabò, lapolis okipe zòn sa a strikteman. E de Debwòs jiska bò stasyon an, te gen kèk wòch nan lari a. Men, lè w pral pran mòn Kanapevè a, nou te remake anpil wòch, anpil fatra nan tèt mòn nan. Donk, sitiyasyon an, li pa t twò nòmal pou machin pase. Se avèk jistès machin t ap eseye pase. Men, nou te kwaze avèk majistra Normil, li menm, ki t ap eseye al netwaye espas sa. Nan moman m ap pale avè w la, m pa konn si majistra a gentan fin netwaye l yon fason pou aks sa a kapab lib. Men lè w fin kite tèt mòn nan pou desann jiska Pòtay Leyogàn, tout bagay nòmal, nou pa remake anyen nan lè n te pase a. E lè n rive Pòtay Leyogàn kounye a la, nou te rive nan Pòtay Leyogàn kote sikilasyon transpò piblik la te reponn o pwen mò. Men fò m di sa, lè m te bò Kanapevè tou, te gen yon grenn kamyonèt, yon sèl grenn kamyonèt ki t ap eseye chaje, men li potko deplase devan nou. E n te fè yon ti kanpe pou n pale avèk pikòp la, pikòp Kanapevè a, ki t ap eksplike nou jan bagay la ye. N te wè zòn Kanapevè tou, nan lè n te pase a, te gen kouran EDH ladan l san pwoblèm. Epi, lè nou rive Pòtay Leyogàn, jan n di w la, nou konstate Pòtay Leyogàn blanch, machin k ap chaje pou ale nan sidès pa t la, machin k ap chaje pou ale nan sid pa t la, machin k ap chaje pou ale lakay pa m Jeremi pa t la. E sou gran ri, nou pa t vrèman remake machin abityèlman ki konn chaje pou ale Jeremi. Men lè n kite sou gran ri, nou pral gade pou n wè kòman sa ye nan zòn ri Pave, kote gen Inyon Bis avèk Dekid Desid ki konn chaje. Men nan lè n te pase a, nou pa t wè yo, e nou pa t wè pasaje tou ki t ap tann machin nan zòn sa a. E nou te rive zòn wout 9. Nan lè n te pase ale wout 9 la, tout bagay te nòmal nan zòn wout 9. Men lè n rive Kafou Kanaran, nou pa te make okenn machin k ap chaje nan zòn Kanaran. Men lè n ap tounen zòn sant espòtif la, nou te remake te gen kawotchou k t ap boule. avèk moun ki t ap eseye bloke lari a sou wout 9. Sa se premye imaj nou te genyen pou wout 9. Men nou redesann e n al reverifye ankò kòman sa ye nan zòn Channmas. E nou te fè toutotou Channmas la. Malgre nou konnen te gen ti panik yè swa, nou ta gade pou nou wè kòman sa ye. Ebyen nou te remake tout moun ap eseye bouje nan Channmas la e maten an san pwoblèm. E nou konnen gen grèv deja, pa bezwen mande m si gen timoun ki pral lekòl, sa pa egziste ditou e nan lari a. Men moun yo ap defile apye pou y al eseye ravitaye. Moun yo ap mache youn dèyè lòt, y ap mache tikras tikras pou y al wè kòman sa ye. Nan mache Tèt Dlo, kòman sa ye? Mache Tèt Dlo, Robert Celine, ou menm ki konn pratik sa byen, te deja gen machann ki te tou dòmi nan mache a. M ap presize byen, te gen machann depi yè swa ki te konnen t ap gen grèv, ki tou dòmi nan mache a. Donk, moun k ap mache apye yo, anpil te deja rive nan mache Tèt Dlo. Menm jan avèk mache Kokoye, mache Tele tou, te tou gen machann, paske yè swa nou te konstate kamyon ki t ap mete atè. Donk, maten an, menm si nou pa wè kamyon, men te gen tou gen machann ki dòmi nan mache a. Donk, moun sa yo k ap mache apye, y ap eseye al ravitaye nan mache Kokoye, mache Telele. Men lè m te pase a, ti machin yo pa t kòmanse mete atè, men m te konstate chay yo maten an. Pou Matisan, kòman sa ye? Maten an, m pa t rive Kafou, paske m te yon ti kras pri, men m te rive nan nivo Matisan 7. De Matisan 7 ak Pòtay Leyogàn, nan lè m te pase a, m pa t remake kawotchou k ap boule. Men sikilasyon, transpò piblik la sou gran ri Pòtay Leyogàn, li o pwen zewo. Sepandan, gen kèk machin prive nou wè ki eseye pran lari a, men nou te remake tou kèk machin dlo nou wè k ap soti an direksyon Laplèn e k ap fè direksyon Dèlma, k ap fè direksyon lòt kote. E imaj nou te genyen de lari Pòtoprens, Pierre Renel René, de 3 zè di maten a kounye a la, li yon ti kras chanje. Kote m ap pale avè w la, nou wè Kafou Ayewopò, li gen plis moun ladan l. Anfas mwen la, m wè gen kèk ti machann ki ap mete atè, e machann te. Men òdinèman konn gon stasyon la ki pran moun yo pou al mete yo nan Sentantwàn, li o pwen zewo. Pa gen machin transpò piblik, se 4 pa 4 la ki pakin la. Donk, gen motosiklèt k ap asire transpò an komen an. Menm si pa gen machin piblik ki ap asire transpò a, men moman yo ap eseye ravitaye. Moto yo, se 3 moun ki sou yo, 2 moun ki sou yo. Donk, nou wè moto yo, yo fè bon afè maten an. Donk, se moto yo ki eseye depanye kèk moun. Men avèk tou sa, nou pral pale avèk responsab sèvis sikilasyon an, DCPR, kòmandan Monès Augustin k ap di nou li menm tou, nou kwaze avè l plizyè fwa nan lari a, finalman nou kanpe ansanm, direktè jeneral polis la te fenk avè l la, li pral di nou kisa ki konstate fè pou nou, kòman l wè lari a nan okazyon premye jounen grèv yo lanse nan peyi Dayiti. Bonjou kòmandan. Mackenson 4 pa 4, mwen salye w, mwen salye Bob C ki ap fè yon gwo travay sou boulva, mwen salye popilasyon an ki ap tande nou. E mwen salye direktè jeneral la ki te fèk avè nou la, men ki deplase. E nou nan lari a, nou konstate ke lapolis okipe tout lari a, sof ke machin yo, yo pako pran lari, yo pè, oudimwens yo pako konnen si lapolis te okipe lari a, men m panse ofiramezi y ap kòmanse vini, paske la nou wè gen plizyè machin k ap pase, nou pa t wè toutalè, nou pa t wè. Donk, nou nan lari a, nou detèmine pa angajman direktè jeneral la pran pou akonpaye popilasyon an nan misyon nou ki se pwoteje ak sèvi. Donk, nan pakou fè yo, kisa w wè? Mwen, m gen anpil kote, menm jan avè w, m konstate sikilasyon an o pwen zewo. E talè m pral pale avèk kèk ti machann tou, lè m fin pale avè w, kòmandan. Donk, ki konsta w fè? Donk, nou ranfòse, e piske anpil kote Kanapevè, mwen nou vrèman ranfòse. E sou Dèlma, m wè nou vrèman ranfòse, malgre kawotchou ap boule nan Dèlma 34 la. E kòman tout bagay ye pou kote w te pase yo? Nòmalman, ou konnen chak moun fè misyon pa yo. Moun k ap boule kawotchou yo, se yon misyon yo genyen. Nou menm, nou gen misyon pa nou pou nou etenn kawotchou a, mete l sou kote pou popilasyon an ka vake a okipasyon yo. Donk, jodi a la, nou nan lari a la, n ap eseye debloke anpil kote ki ta bloke. E menm si nou wè sikilasyon plis o pwen mò, sou Dèlma, e se sa sèlman m remake. E Kanapevè, li te bloke tou. Donk, n ap eseye maten an, e nou pral debloke pou nou rann sikilasyon plizoumwen nòmal, e pou si gen moun k ap mennen moun lopital, e pou si ta gen ijans pou nou kab jwenn aktivite yo. Se egzakteman. Gen moun k ap bloke, nou menm misyon pa nou se pou n debloke, pèmèt lòt moun ki pa sou bloke yo ka mache ale nan okipasyon yo. Mèsi anpil, kòmandan Augustin. Men lè n fin pale avèk kòmandan, fò n fè ekilib la, e nou pral eseye pale avèk kèk lòt moun tou nan sektè enfòmèl la, bon, piske jodi a nou konnen se yon jounal espesyal, e nou oblije pran ti tan pou n kapab fè bagay yo avèk anpil ekilib, e piske n sot pale avèk responsab sikilasyon an, Men la, ti machann yo kòmanse mete atè, nan kafou ayewopò, m pa t wè ti machann yo. E gen bèl fig mi, gen ze, gen te, gen kafe, gen machann ki kòmanse ap vann pat patat. Konbyen pat patat w ap vann la, madam? Bonjou. Bonjou, kòman w ye? Konbyen pat patat w ap vann nan la? Ala pran pou 25 goud. E se kote w soti ou vin vann pat patat la? A, nan zòn nan m rete la. Nan zòn nan, ou ap ravitaye nan zòn nan san pwoblèm? A, m ap ravitaye, m sou kont Bondye. Ok. Madam, kòman w ye? Radio Caraïbes FM kontan pale avè w. Ebyen, wi, gras a Dye. Depi kilè w kòmanse mete atè la? Talè m parèt la. Ou poko vann? Non. Donk ou pral fè bèl lavant piske pa gen anpil machann. Pa gen bèl lavant, pa gen moun nan lari a. Ah, pa gen machann, pa gen kòb. E kòman sa ye, w ap ban nou ti te la? M ap ban nou ti te la, m vin la, m poko vann menm non, paske pa gen moun nan lari a, moun ki ta fè vann yo, machin, pa gen machin, pa gen machin moute, pa gen machin desann. Pa gen machin pou moun fè moun yo vin fè nou vann. Donk zanmi sa li menm l ap tann machin, e ou gon mo w ap di? Se pa machin m ap tann, e bò isi a m rete, pa gen machin, pa gen moto, pa gen moto, pa gen kamyonèt k ap travay, Jovenel kraze peyi a. Jovenel mete kidnapè yo pou l kidnape tout moun nan peyi a, pa gen okenn. Mèsi anpil. E n ap pale avèk nèg sa yo, yo menm se nèg beton yo. Mesye, m te konn wè nou nan Dèlma 2. E asireman zòn nan gen pwoblèm. Kounye a lè kafou ayewopò. Donk se nèg Malasèm yo. Donk n ap tann machin nan, nou te espere yon ti djòb pou maten an. Kòman w ye zanmi m? Donk nou pral travay maten an la? Wi. Donk se nan ki zòn nou pral travay pou maten an? Ah, jis Lali. Nou pa ka jwenn machin. Donk e nan beton nou pral la? Wi, nou pral nan beton. Konbyen jounen beton an peye kounye a? Jounen beton, ah, li pa twò chè, 150. 150 dola? Wi. 750 goud. Yes. Yes, 120 ale pou misye ale a. Si n bezwen djòb nan peyi a nou menm, ou konprann? Fò misye ale ba l talon, byen rapid. Vwala, Radio Caraïbes FM te kontan pale avè nou, mesye. Jodi a, Bob C, Pierre Ronel, Guerrier Dieuseul, se yon jounal espesyal. Mwen poko pral sou 43 29 77 40 lan, men moun yo ka toujou rele m pou yo ban m nouvèl bò lakay yo. N ap kontinye siyone e n ap rele pou yon dezyèm flash. Babay tout moun, se Mackenson Remy depi Kafou Ayewopò. Premye Okazyon se premye jounal peyi a. Premye Okazyon se konnen kouman peyi Dayiti ak rès mond lan reveye pou maten an.